legliz? Ah bebe, bon ou konnen legliz la nou gen, se la pou n ale, pou n al sèvi Bondye. Men mwen ti ta fouti sòti ansanm avè w, ou pa gen kòb? Ah, e pa kòb m pa genyen non, men kòb m genyen an se pou ofrann avèk dim bebe, m pa ka retire. Wè m sot retire kòb ladan la pou m achte chokola pou ou. M pa, sa vle di m pa ka retire plis toujou. Ou pa ka, ah! Ah, an pasan cheri, e pa de pale anpil Tizo sot fè ansanm avè m la a non. Ou konnen nonm sa lontan l ap pale, ap di m ou pa kretyèn, ou e payèn ou ye, pa gen rapò tenèb a limyè. Yon bèl timoun tankou w cheri. Kote w jwenn nan pawòl sa y ap di a? Bon, m plis kwè nan Bondye ke tout moun k ap pale. Bon, an pasan konsa bebe, fòk ou konvèti vre. Pa yon let nan, pa yon let non kounya la. E de kan k genyen, se kan dyab la avèk kan Bondye. Si w pa nan dyab, ou nan Bondye. Yon jou m pa leve nan bagay sa. Non bebe, pa sa. Sa vle di, depi w pap sèvi Bondye, pou Satan w ye. Sa vle di, solisyon an se konvèti. Men sa vle di, sa pa vle di pou otan e tenèb ou ye. Yon bèl timoun tankou w bebe, kote w ka tenèb sa? Bebe, m pote sa pou ou. Men yo. Youn, de, twa. Lan bay youn m t ap achte wi. Pase kòb dim nan, m pa t ap retire ladan. Men kòm m pa ka pa fè w plezi, m pase m achte 3 pou 25 goud. Gwo 25 goud bebe. Sakrifis m fè, m retire nan kòb dim nan pou m achte l pou ou. 3 pou 5 dola. Ou depanse anpil kòb wi. M oblije pase kòb dim li ye, sakrifis m fè. W ap pran li, w ap mete l nan yon ti dlo cho, e konsa pou w fè l wi. Ou mete l nan yon ti dlo cho, ou sikre li, epi ou bwè. Sa se yon bagay w ap fè tou natirèlman. Sa vle di sa yo se yo ki bon, ou konprann? E chokola sa. M prale wi bebe. Men. Mèsi cheri. M konnen e madanm mwen ye, m kite w la pou nou marye. Pase ou pa vyèj cheri. Wi. Apre maryaj, n a fè tout bagay. Sa a, w a. Mèsi cheri. Dakò, dakò. Mwen menm pa rete non bebe. Dakò? N a pale. E ti telefòn nan kraze. M ale bebe. Dakò. Bye bye cheri. Dakò. Hey, ala kaka. M poko janm sezi konsa. Kote m pran la? Bann frè pwotestan sa yo. Oh! Lòt la pote 3 ti sombrilo. E gen nèg ki ka pou wè wi. M pa ka fin ri bagay sa non. Genlè nan rèv mwen ye m poko pantan. Lòt la pote 3 ti sombrilo e l fè m konnen genlè sa kòm.